Gen de pwoblèm yon nèg ladan l, monchè o, se pa ou pa ta sipoze ri, ou ta sipoze pran pwoblèm ansanm avèk li. Men, sa a fè m ri anpil. Nan imite blan, m pral di w ki sa k pase misye. Misye ap esplike m ke madanm li kite l. Kòman sa te kòmanse? Ebyen, yon blan ameriken misye rankontre nan travay li, ki byen avè l, ki di l konsa ke depi lè li kòmanse medite pou 40 minit chak maten, sa sèlman chanje lavi l konplètman. E misye ap gade nèg la vre, lavi nèg la genlè chanje. Misye tonbe nan medite chak maten. Nan medite, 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 misye pèdi travay li. Yo mete l deyò nan kay kote l ye a. Madanm li kite l. Bagay meditasyon sa chanje lavi misye tout bon. E ou menm, kisa w t ap fè? Se pa bagay pou moun ta ri non. Ayiti, se pa tout bagay ou wè moun ap fè ou imite. Ou pa konn nan ki kondisyon nèg la ye. Ou pa konn a ki lè l leve. Se pa tout bagay pou imite.